Jodi a, nou pral fè yon demonstrasyon ekstraòdinè pou ou menm. M swete ke w swiv demonstrasyon sa ke nou pral fè avèk ou la. Lòske Labib di, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Ou pral wè kisa sa vle di. Ann ale. Isi, se ou menm. Ok? Ou pral wen avèk lwil. Ou pral wè lè w plen lwil la, kisa sa vle di, kisa sa siyifi. Ok? Ann ale. Nou pral plen, nou pral vide. Swiv avèk atansyon. N ap wen. Toutotan w ap pran lwil, pa bliye lwil nan Ansyen Testaman li senbolize onksyon. Toutotan w ap pran lwil, onksyon w ap ogmante. Ok? La ou plen lwil. Ou prèske plen, ou manke yon ti kal. La ou plen lwil. Alright. La, kisa ou remake? Ou plen lwil. Lè w plen lwil, se ke ou full avèk onksyon. Sa vle di tout kote ou pase, onksyon an tou l ap rive avèk ou. Moun ap santi onksyon an, paske ou ranpli avèk onksyon. Sepandan, vèsè a di, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Kounye a la, ou ka plen avèk onksyon, men ou poko, onksyon w lan poko debòde. Paske lè onksyon w lan debòde, pral gen yon lòt efè ankò. Se vre, lè w plen avèk onksyon, anpil moun ap beni atravè w. Anpil moun ap santi onksyon an. Moun ap benefisye gras la. Moun kapab geri atravè w, moun kapab libere atravè w. Men lè ou rive nan moman kote koup ou debòde, se yon lòt bagay. Ann swiv pou nou wè toujou. Kounye a la, n ap kontinye mete lwil, oke, sou tèt ou. Se tèt ou k ap pran lwil la. Nou wè lwil la kòmanse ap tonbe. Lwil la kòmanse ap tonbe. Lwil la ap tonbe, men sepandan, anba w, gon pakèt lòt moun. Alelouya. Gon pakèt lòt moun ki anba w, ou sou tèt yo, ki gon pakèt moun ki akote w, ki agoch ou, ki adwat ou, ki nan antouraj ou. Pandan ke ou menm w ap debòde, kounye a se debòde w ap debòde la. Pandan ke w ap debòde, oke, w ap debòde avèk lwil, e genyen lòt, yon bagay k ap pase a moun ki pi pre w yo, pandan ke w ap debòde avèk lwil. Oke? W ap kontinye debòde. Pandan w ap debòde, m wè moun ki pi pre w yo tou ap pran lwil. Moun ki pi pre w yo ap pran lwil. Paske lwil pa w la ap debòde. Onksyon pa w la kounye a, l ap debòde. Sa rive, gen lòt moun ki bò kote w k ap jwenn plis nan sa k ap debòde a, gen sa k ap jwenn mwens. Men, sa ki sèten, yo tout ap kontinye pran onksyon. Alelouya! Yo tout ap kontinye tou jwenn. Gen, bon, yon lòt ki gentan ap debòde. Nan sa k ap soti nan ou a, gen yon lòt ki jwenn jouk li debòde. Men gen lòt tou ki pa jwenn pou yo debòde, men y ap resevwa toujou. Paske toutotan onksyon pa w la ap miltipliye, w ap debòde, e se konsa yo menm tou, y ap jwenn onksyon. Onksyon an ap rive sou yo menm. Kounye a yo vin ap distribye yo menm tou. Moun ki anba yo ap jwenn lwil. Moun ki nan antouraj yo ap jwenn onksyon. Alelouya! Alelouya! Glwa a Jezi! Ou remake, tout moun ki nan antouraj ou, lè w fin debòde avèk onksyon, yo menm tou, yo vin debòde tou. Yo vin ranpli tou. E si gen k pa ranpli, sa depan de nivo de konsèvasyon, de kote yo plase, de ki pozisyon yo genyen, ki fè yo pa ranpli. E moun sa yo ki ranpli avèk onksyon, kote w pa ka ale, yo menm y ap ale. Se bèl bagay lè ou dispoze pou ke Bondye ranpli lavi w avèk benediksyon. Benediksyon espirityèl, benediksyon sosyal, benediksyon materyèl. E toutotan w ka resevwa benediksyon, se pou mwen mete w nan pozisyon pou resevwa benediksyon, paske toutotan w ap beni, moun ki nan antouraj ou ap beni, moun ki nan antouraj ou gen posibilite tou pou yo devni sous de benediksyon atravè ou menm. Atansyon, mete w disponib pou resevwa onksyon de Dye, pou resevwa gras Bondye, pou resevwa benediksyon Bondye. E se pou benediksyon Bondye tonbe sou lavi w, se pou onksyon Bondye desann sou lavi w jiskaske w debòde, pou ke lòt moun ki akote w yo kapab osi jwenn gras, jwenn onksyon, jwenn benediksyon, pou ke yo menm y al fè travay kote w pa ka rive. Se pa sèl ou k ap ka rive toupatou, men yo menm tou, atravè onksyon ke yo jwenn nan ou a, y a prale pi lwen. Ke le Senyè beni w abondamman.